Conseil présidentiel de transition en Haïti inogire yon centre d'appel. Selon prezidan Konsèy prezidansyèl de transition an, misye rele Fritz Alphonse Jean, ebyen li di ke sant dapèl sa a, se pou yo amelyore kominikasyon antre leta e sitwayen sou sèvis ke y ap ofri ebyen enstitisyon piblik la. E yo di ke desizyon sa ke yo pran an, sa make volonte leta pou reponn o preyokipasyon popilasyon an, medam e mesye, notamman avèk ka ki lye avèk koripsyon, enjistis. Ebyen, w ap ekri senpleman 105, w ap voye l ale, epi apèl sa a ap rive jwenn leta ann Ayiti. Malgre jan ensekirite a ap vale tèren, men yo oblije ap inogire sant dapèl. Sa se sa ki enpòtan. Yon lòt kote ankò, malgre, ebyen, fòs miltinasyonal ki ann Ayiti a dirije pa Kenya, selon enfòmasyon ke yo bay nou la, Kenya ouvri pòt li bay tout peyi ann Afrik, tout peyi nan Karayib la pou rantre nan peyi Kenya san viza, sof Ayiti. Yo pa mete Ayiti nan lis la paske yo fè konnen akòz de sa ki ap pase ann Ayiti a, gen koze ensekirite, gen vyolans, ebyen yo pa asèpte pou Ayisyen rantre nan peyi Kenya. Tande byen, tandiske se peyi Kenya ki dirije fòs miltinasyonal ann Ayiti pou mete lapè nan peyi a. Men pou otan, yo menm yo ouvri pòt yo, epi yo fè konnen ke yo pa dakò Ayisyen rantre nan peyi Kenya san viza, men dòt peyi nan Karayib la, dòt peyi ann Afrik kapab rantre nan peyi Kenya, medam e mesye, san viza. Yon lòt bò ankò, sou teritwa repibliken, yo arete yon sèjan nan lame dominiken ki t ap rantre avèk 3 ayisyen ilegal. Mezanmi, pa bliye al bay nou love la sou YouTube, Instagram, Twitter, Facebook avèk menm non an, Info Chaque Jour News. An nou gade videyo a, a la prochèn pou yon lòt videyo. Abra la puerta ahí, esa puerta. Sal, sal, sal. Info Chaque Jour News. Bota pa allá. Ábreme aquí. Info Chaque Jour News. Descend. Descend, descend. Info Chaque Jour News. Voy para acá. Ábreme aquí de este lado. Info Chaque Jour News.